chanm, ay chanm ou, ay kabann ou atè pou repoze w. Bon, vwazin an mete la pou ou, ale moman chalè li ye. Ou ale. Sa vle di menm sa ay kabann ou. Ay chanm ou, fè sa w vle patnè. Ou vle jenn gason ou ye. Fò gon ti fanm ka men, mwen konnen m gen fanm nan kay la. Ay depi kèk a bagay, ay fè m ri, m pa ka kont. Gen kèk bagay ou pa ka fè. Paske gon ti fanm, m pa konnen lòt. Lè w kòmanse konn lang, konn abitye w pou ka bay. Sa monchè, m pral kite, m pral ret la konsa baz, m pral ret la kase senti m baz. M konnen, men menm m ka voye yon ti grenn ba w la, men li pa pou rant, ou konnen, lè m ap viv an koup, gen kèk bagay nou pa ka tèlman fò nou jere relasyon an, pou pa gen pwoblèm. Enben, sa e fè w menm, repoze w, men menm, m pral, kòm dam nan al achte bagay nan makèt la, m bagay si m wè l, pou nou ka koule gwòg nou la. Enben, repoze w, men douch la la, men pran douch la dèyè la, donk al pou tou al benyen. Aprè sa, monchè, ou lakay ou, ouvè kò w, repoze w, pita pou nou pale. M fatige la, m pral fon ti lage kò m epi aprè n a. Pa gen pwoblèm, repoze w. Ok? Aprè n a pale. A m pral ouvè li talè. A w kite pòt la ouvè. M anfòm, ou konnen m ap poze. Mwen la, ou konnen n ap chache travay. Men sa di, yo pa konn chita non. Yo bay sèvis la yo. Pede bay sèvi, yo pa janm rele moun. Wi. Api rad la jete sèvi, wè ni fit bay li la, yo jete l. Sa dwòl tou. Ya la. W ap pale avè l chak jou, chak lè, depi lè a rive w jere moun nan tounen w ap pale avè l, ou di l bon ti tan, li la l gentan fache l moute kòmsi li k t ap voye lajan ba ou. Pou moun Ayiti yo panse lè w la e atè w jwenn lajan, ou pye bwa w nik sou kò w jwenn lajan. Bon pitit kote fon ou te di m lòt fi. Oh, pitit la vini, li t ap bat moun. Li t ap bat moun pou l te vin isit. Li menm konn jan w ap fè. Lè w vini la, kouri, ou konn w ap jwenn travay la ap bat moun kòmsi l konnen bezwen w ap fè l ye. E kwa yo ye wi, a vle di, yo pa konn sa n ap pran la, yo pa konnen, depi wè yo wè w la, yo konnen w nan bon vi, w ap byen viv. Ou nan bon vi, li t ap bat moun pou lajan, pou l rantre. L ap vini, ou oblije, li mande w pou l vini, fè l vini. Men li vini. Lè l vini la wè. Men l gentan vini wi. An, li vini al pral wè, li pral wè. Wi, l ap wè l. M pa ka fè anyen pou li mwen menm. Paske mwen menm m pa nan travay, m pa nan anyen. Sèl konsèy m ka ba l, se pale m ka ba l. Tèt chaje. Yo pa konprann. Bon, ou menm ki jèn fi, e byen kenbe, byen kenbe ki fè jèn gason pa fin deprime w. W ap swiv. W ap swiv. Tèlman w ap mal pase. Yo, pou yo fè sa pou ou, fò w ka kouche avè yo. Kouche avè yo. Tèt chaje, kòm li vini la. La wè. La wè bagay la vini. Wi, fò l te vini pou l te wè, paske si l t ap di l sa, li pa t ap janm kwè. Fò l vini pou l vin nan reyalite a. Fòk moun nan, fòk ou ba l full, yon full bagay pou l, e pa konnen yo sot menm kote avè w. Antanke moun ki sot menm kote avè w, si w ap mal pase, yo ta tounen men ba ou. Fòk se kouche pou l ka wè. Li di anpil, fòk li vini, l ap wè. La wè. Kòm li gason li la, la degaje. La degaje nan lari a. La jwenn. Bondye pou Brezil, pou Brezil tout bagay ofisyèl. Ou fè masisi. Yo pa pral di w anyen. Men la degaje. La degaje. La fè sa l kapab. La degaje, chaje fanm nan lari a. Fatige man. Lage kò. Ak regle an. Oh, konnen. Fatig. Ah, tèt chaje. Ou konn isi bagay kon bagay. Monchè, gen zo pa pou nou pale menm. Bon, depi avan w vini an menm, m te oblije bay pyès yo, m pa t ko janm di w anyen. Paske m bezwen ba w prensip kòman Brezil la ye menm. So, vin nan patnè yo fè m vini menm, m pa vle kite lòt moun pou ba w prensip la, e m konyen l, gen kèk bagay pou pa pran ladan. Ou konprann? Monchè, men sa k gen isi a la menm. Pou kounya menm, tout bagay bloke. Pyès yo bloke, yo fè kanè, kounye la, nou pral chèche la yon travay. M ap pran lari avè w, m ap chèche travay pou ou menm. Gen de bisiklèt la. Si ou nan pye tren pa. M pa konn monte bèkàn non papa, tèt chaje menm. Bon, w ap aprann la. Wè. Lè m t Ayiti menm, afè bèkàn pa t enterese m, m pa t tande mwen afè travay, ale lekòl, apre sa e vakabon, bèkàn pa t enterese m non, tèt chaje. De tout fason, ale, isi a se konsa bagay la ye de tout fason. Gon bon plas dèyè la menm, n ap gentan al frape la paske sa enpòtan. Se tren an vin tèlman difisil la. Tèt chaje man. M tande maladi ap fè fòkè isit. Men maladi ap bay la menm. M pa ta vle vin isit la nan m chita la m pa travay la non. Non chita la ki pa pwoblèm non. Parèt la m tou travay ou konprann nan sans non non nan sans ou konprann m se jèn gason ou konprann sa pa egzanp ou konprann lè w jèn gason ou pa ka rete konsa konsa paske gen de seri de bagay m ap gen rezon paske ou konnen ou gentan gen fwaye pa w ou gentan gen madanm pitit de tout fason mwen menm fòk mwen ta Gen kèk bagay ou pap ka ban mwen paske peyi a pa ofri m jan pou ta ofri w la, ou wè nan sans m dwa renmen Ayiti se vre men li pa ofri m nan sans pou ta ofri m la, ou konprann. Gen de bagay ou konnen yon jèn gason monchè. Mwen konnen tou menm bagay yo ke pasyans man. Ya, pasyans wap vin tout fri monchè ou konnen. De tout fason gen pasyans man. E lè w fin vin travay patnè, sa nan lari a tou. Bon se brezilyen menm, se pa tout ke men nwa vre. E rap bon, ou ka jwenn youn wi. Monchè m tande sa wi, m tande sa. Lè yo di, nèg yo, m t ap pale avè nèg yo dènyèman, nèg yo di m gen anpil rasis isit menn, nèg yo di m gen plis rasis ki pa anfen men tèt chaje. Ou konnen, la se toujou konsa li menn, nwa pa konn zanmi blan vre menn, ou konprann? Blan pa konn zanmi nwa vre, ou konprann nan sans m di w la menn. Bon jan ou la nan travay la, Wè yo vin poze yon kesyon de yon bagay, se pawòl yo pran nan bouch ou pou y al pote ale. Fò w trè pridan. E nou menm toujou ap achte figi blan, men blan pa enterese tèlman, blan pa renmen nwa vre menn. Se yo toujou la pou yo itilize w, ou konprann nan sans mwen, pou yo la itilize w, pou itilize fòs ou. Nèg yo di m, lè y ap travay isit menm yo travay tankou esklav menn. Nèg yo di m, yo travay tankou esklav epi wè lòt nèg yo menm nan yo la ap bwè, y ap kale bouda yo epi nou menm n ap travay menn. Blan li menm blan kanpe, fè sa l vle. L ap pale sa l vle. Ou menm ou ta fè yon ti kanpe, pou yon de twa segonn, w ap tande a, yo youn ta rele chèf di mo kanpe, kote yo menm fè sa w vle. Sa vle di menm se jis pou mò. Mwen t ap kraze kò pou blan, tou rete tou fè tout travay ki genyen menm. Si yon jou ta gon ti fayit patnè, pou yo pa janm fè. Ann ale non, m pral pi wo a la. Ah ok, pa gen pwoblèm. Ou pa tou ale? Ann ale.